Videyo jodi an se yon bèl videyo li ye timoun. So kòman m ap pote manje bay mari m sou kabann lè m anvi fè bagay le maten. Abitid, m konn pote manje ba li sou kabann, m konn jis mete kòmsi yon chemiz oubyen m gen rad nòmal sou mwen. Men, jodi an se yon bagay ka vrèman espesyal paske m ap jis mete yon wòb sou mwen epi m ap mete yon ti bagay m te achte tout kò m deyò ladan l epi pou m pote manje an ba li sou kabann nan pou m wè èske. M jis te pote ide sa paske gen plizyè moun ki toujou konn ap di, Tiana, lè w ap pale bagay sa yo, èske w konn fè yo pou mari w tou? Wi cheri, m pa t ap kite kay mwen sal, m al bale kay yon lòt moun. Wi, m toujou fè yo pou mari m. Se sa k fè jodi an, m ap ba nou yon ti kal kòman m fè l pote pou mari m. M ap pataje yon ti kal ansanm avèk nou. M koupe anpil nan pati yo paske mari m pa dòmi ansanm avèk rad sou li paske mwen m pa konn dòmi avèk rad. So, se yonn nan rezon ki fè w ap wè m koupe anpil ladan yo paske m pa vle pou kò nou parèt e m pa vle videyo an deranje anpil moun. So, m ap jis montre w reyaksyon sèlman. So, pa neglije moun, depi w renmen yon moun nan lavi an, moun nan fè kè w kontan, ou sipoze fè kè moun nan kontan tou. So, se sa k fè m pote videyo sa pou ou, ou menm k ap gade m nan, pou w wè se pa senpman m vin kanpe devan kamera a, m ap di yo, wi, mwen fè yo pou mari m tou. Ok, pou fini, se konsa l sanble timoun. M pa fè anpil bagay paske mari m gen pou l al jwe boul. Li pa janm renmen manje anpil lè l pral jwe boul. Gen de lè l pa renmen manje menm. So, pou ou menm k ap gade chanèl la premye fwa, sa se pa anyen m fè pa devan breakfast bed. Men m jis fè l, jis pou m ka ba ou yon leson. Kounye a, m pral anndan, m pral chèche sa m ap met sou mwen an. Epi, n ap wè talè. Epi, m ap tou set up kamera. Timoun mari m still ap dòmi. Sa se mayo an. Epi kilòt lan sou an kare. Menm jan ansanm avè l. Epi m ap mete wòb sa anba. Fason kilòt lan te ye, kilòt lan jis yon kilòt tanga, men li gen yon tou nan mitan so bèbò. Li te vrèman bèl. Come on. Wakey, wakey. What? Good morning. Good morning. So, m pote breakfast pou ou. What's up? You look good, babe. Thanks. Kiyès nan breakfast yo la? Definitely that one. No, manje an. You just asked me, mande kiyès nan m ap chwazi. Mete manje, m fè manje pou ou. So, ou pa ka manje sa, ou pa ka manje lòt lan. M pa ka manje sa. Let me get some. No, m pa manje sa vre. M pa manje sa talè. Kòman talè? Manje sa anvan. Ou renmen l? Yeah. Mete manje sa atè, cheri. Kòman m met manje sa atè a? M fè manje a pou ou, cheri. I take my time pou m fè manje a. Kounye a w di met manje sa atè. Yeah, paske ou p ap manje l, ou met manje sa pito. Non. You're crazy. Let me get some. Sa w ap bo la? A ban m pot manje pou ou. Bye. Se pa met bagay sa atò, m ap lage l atè yo tou. Yeah. No. No. Stop. Stop. Ou pa ka genyen. Why? Paske ou pa manje. Ou pa ka fè bagay. That's fine too. Ou pa pral jwe ankò? Yeah. Fò m jwe nan jwèt sa anvan. No, ou pa pral speed nan lari a. Get off. Bon ti cheri, it's a prank. Get out, babe, get out. I got you.